M estime li trè enpòtan pou 2025 lan, pou nou te kòmanse a gen yon lueur d'espoir, jan m te di nan ekspoze an. Nou sot pase 4 an de kawo, e nou konn sa k ap pase nan Pòtoprens, nan Latibonit, e prèske tout Ayisyen twouve Ayiti se pa kote yo dwe rete, tandiske se pwòp peyi pa yo. Donk, lè nou konstate anpil peyi ki pase atravè de peripesi kankou nou, e Lachin ki se yon pwisans endistriyèl jodi an, nan 20 tan, ok, yo retire 800 milyon moun nan povrete abjèk an Chin. Larisi, aprè tonbe Inyon Sovyetik, Larisi te peyi ki te pi pov an Ewòp, jodi an se yon pwisans nikleyè. Tou prè nou la, Venezuela. Venezuela, ki t ap pèsekite pa CIA, menm jan avèk nou, koudeta, Ameriken vle se li ki pou mete moun li, etsetera. Enben, Hugo Chavez, avèk yon plan altènatif, li te retire peyi l nan sa l te ye a, o pwen ke Venezuela t ap ede tout peyi nan Karayib lan avèk pwogram Petro-Caribe ke nou menm nou konnen an Ayiti an. Donk, plan sa a, jan nou di, se yon plan altènatif ki trase yon politik piblik ki pral ede Ayiti pou ke aksyon yon prezidan, se pa li menm ki pral detèmine avni nou ankò. Se sa nou rele politik piblik de yon peyi. Pou nou ka konprann sa m ap di an, anpil nan nou lè Trump monte, epi gen jounalis yo k kontan, e politik ameriken pral chanje anvè Ayiti. Men youn nan bagay yo pa janm konprann, se ke peyi sa yo genyen de politik piblik pa rapò a lòt peyi e pa rapò a sitwayen pa yo. Prezidan an ki monte, li gen dwa anjolive pwogram, li gen dwa vin avèk lòt bagay, men politik piblik peyi a pa janm chanje. E se sa a nou pa gen an Ayiti, nou pa gen yon politik piblik ki trase, ki fè ke lè prezidan an vini, menm si l vini avèk kèk lòt ti pwogram akote, men an reyalite, politik la li enstitisyonalize, se yon bann Ayisyen ki ap travay nan dè ajans gouvènemantal, se yo k ap dirije tout sa k ap fèt, ki tip de lekòl pou nou genyen, konbyen lekòl nou genyen, ki inivèsite pou nou genyen, bagay sa yo deja detèmine alavans, men fò gen sa a, fò gen sa a, sa nou rele yon politik piblik ki gen yon ansanm de pwojè ki rakwoche ansanm avèk li, ki pral pèmèt aske peyi an jwenn devlòpman n ap chèche a. Kote nou pral pase? Toudabò, se pa la sansibilizasyon. M pa t di sa nan ekspoze m nan, pral gen yon seri de konferans deba ki pral fèt nan inivèsite yo. Donk, nou pral pran e nou pral fè yon sòt de karavàn pou nou mache nan tout 10 depatman, ale nan inivèsite yo, òganize dè evenman, men nou pral antoure nou tou avèk tout lòt sektè politik, kèlkeswa pati politik lan, paske plan pou peyi Dayiti a, li pa gen anyen pou l wè avèk yon pati politik. Nou jis chanse nan More ke se nou ki ekri li. Donk, piske yon gwoup ekri l, tout lòt gwoup yo dwe dakò ansanm avèk li. Mentenan, youn nan bagay nou prevwa, se pou sa nou konseye gwoup CPT an pou yo pouse anpil pou dyalòg enklizif lan, pou nou tèmine pa sa nou rele yon pak de gouvènabilite. Pak de gouvènabilite an, li pral chita esansyèlman sou yon plan ke tout Ayisyen, ke tout politisyen, ke tout pati politik, yo pral dakò ke, enben, dezòmè, men ki Ayiti nou vle, ki deja ekri nan yon liv, men fò yo okouran de li, e n ap fè demach pou nou kapab transmèt yo li. 30 pwochèn ane, nou prevwa yon ogmantasyon de 100 pousan non sèlman lapolis, men egalman nonb de militè nou yo. Men pa kont, li prevwa tou yon patenarya avèk de peyi ki pa prezan anndan peyi Dayiti. Se nou pral ankouraje bokou plis yon patenarya Sid-Sid, men sensè. Se sa nou ankouraje nan plan an. Si jodi an peyi a nan sitiyasyon li ye la, se paske gen yon klas politik ki pa kredib ankò. Mentnan, poze tèt ou kesyon, kòman nou pral ranplase klas politik sa a ki pa kredib lan? Se atravè menm jèn sa yo ki gen pretansyon de leadership, nou dwe fòme yo pou yo kapab konprann kòman w kapab jere yon vil, kisa urbanizasyon ye, kòman w kapab jere yon popilasyon. Donk, se fòmasyon sa a nou gen pou nou deklannche trè pwochènman pou pèmèt aske de jèn lidè kòmanse emèje sou tèren an pou nou ka ranplase klas politik sou tèren an ki pa kredib ankò. Bon, mwen panse ke atravè demach sensè ke nou pral fè, pou nou mete tout moun otou de tab lan, Se pou sa, lè mwen menm m ap prezante More, m pa prezante More kòm yon pati politik. M toujou di se yon mouvman sosyo-politik. Byen ke, byen evidaman, nou, si nou ka genyen entelijans estratejik pou nou ekri yon tèl dokiman, evidaman nou gen de pretansyon politik. Men pa kont, dokiman sa a, nou pa pran patènalite l. Nou pa di ke se dokiman pa nou li ye. Se pou sa nou prè pou nou kapab mete l nan men kèlkeswa sektè politik lan pou nou chita ansanm avèk yo. Dayè, gen yon gwoup ekonomis ki gen dyaspora ladan l e ayisyen ladan l ki pral chita panse sou chif ki ladan yo. Paske lè nou di yon plan de 30 an, se de milya de dola ke Ayiti pral bezwen pou konstwi peyi sa a. Ok, se pa yon jwèt timoun. E ki kote palè nasyonal nou ap ye? Tout desizyon sa yo dwe pran. Donk, dokiman sa a, li prevwa yon bann bagay, men tout Ayisyen dwe chita otou de dokiman sa a pou nou konprann e aksepte sèten prensip ki ladan l.